Pèp ayisyen, mwen retounen ankò. An nou onore zansèt nou yo, an nou apresye sakrifis ke yo te fè pou nou menm, pou nou retounen nan baz nou, pou nou retounen nan listwa nou. Byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show, kote n ap enspire kè, transfòme lavi, epi bati lespwa pou lavni. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans pou pratike sante mantal. Klinik sante mantal mwen se Love Counseling Center. W ap jwenn li an liy. Yo ka rele nou nan 561 827 27 60 si w bezwen sèvis sante mantal, sèvis pou devlopman pèsonèl ak relasyon pou vin pi bon. Mwen se pastè Love Kingdom, pa gras Bondye, e mwen se yon otè plis pase 30 liv. Vizite sit entènèt, sit otè mwen nan 561 827 27, www.drfrantzlamour.com, eskiz mwa, www.drfrantzlamour.com. Ou ka rele m nan 561 827 27 60. 561 827 27 60. Jodi a, n ap kontinye avèk seri de fòmasyon ke nou ap prezante a ou menm sou kòman nou ka bati yon nouvo sistèm. Nou gentan wè anpil bagay deja. Si m ap repete tout bagay nou gentan wè yo, nou p ap ka fini videyo sa a. Men m pwopoze nasyon pou nou bati yon nouvo sistèm. W a gade lòt videyo pou wè kòman nou ka bati yon lòt nouvo sistèm. Ok? Donk, mwen gentan di nou pou nou ba vèsyon a kout tèm pou nou bati yon nouvo sistèm pa pèp la pou pèp la, estrateji kout tèm tankou dezobeyisans sivil ak lidèchip rejyonal kapab fè sistèm oligachi aktyèl la vin pi fèb. Men sa pa sifi. Pou Ayiti leve ankò, nou dwe bati yon sistèm a lon tèm ki fèt pou estabilite, diyite ak pwosperite nasyon nou. Yon sistèm ki sòti nan pèp la epi ki la pou pèp la. Mwen pwopoze etap sa yo pou nou kapab gen yon sistèm a lon tèm. Nimewo etap 1, Bati yon lidèchip kolektif. Lidèchip kolektif se modèl Bondye pou nasyon yo. Se li zansèt nou yo te sèvi pou te ba nou endepandans. Lidèchip kolektif pa sèlman yon teyori politik. Se plan Bondye depi nan kòmansman. Nan kreyasyon, nan Jenèz premye, vèsè 26, Bondye di, Ann fè moun nan imaj nou, selon resanblans nou. Depi nan kòmansman, Bondye te montre kolaborasyon. Kreyasyon an menm te fèt atravè lidèchip kolektif. Ann fè moun nan imaj nou, selon resanblans nou. Ebyen, ann nou fè Ayiti nan imaj nou, nan resanblans nou, sa nou aspire pou li menm, sa nou vle pou li ye, selon plan Bondye genyen pou lavi nou. Nan ministè Jezi, lè Bondye voye Pitit li a sou tè a, Jezi pa t dirije pou kont li. Li chwazi 12 disip, chak ak kado ak kapasite pa yo. Ansanm, yo fòme yon ekip lidèchip balanse ki te pote levanjil la bay nasyon yo. Nan kò imen an, nan kò nou, Pòl konpare legliz la ak yon kò. 1 Korentyen 12, vèsè 14 a 21. Li di, je a pa ka di men an, mwen pa bezwen w. Chak manm gen fonksyon pa l, men se ansanm yo fè kò a mache. Se konsa pou nasyon yo. Si Bondye te kreye limanite nan kolaborasyon, si Jezi te bati misyon li sou yon ekip lidèchip, epi si pwòp kò a montre nesesite pou plizyè manm travay ansanm, lè sa a, Ayiti dwe adopte lidèchip kolektif olye yon sèl moun ke n ap tann kòm sovè. Zansèt nou yo te kwè nan lidèchip kolektif. Se sa fè nan konstitisyon 1805 lan, 20 me 1805 nan preyanbil la, w ap wè yo mete tout non lidè yo. Nou bezwen yon lidèchip kolektif. Lafwa nan Bondye. Se vrè fondasyon lidèchip kolektif. Nou gen yon bann moun ki rele tèt yo lidè ann Ayiti, men ki pa kwè nan Bondye. Nou pa pale de relijyon, lafwa nan Bondye, jan zansèt nou yo te kwè nan Granmèt la ki te enspire yo, te priye li pou yo te kapab jwenn libète yo anba men kolon blan yo ki te sèvi avèk relijyon pou te fè yo esklav. Pou lidèchip kolektif reyisi nan peyi nou, li pa dwe sèlman divès nan konesans ak ekspètiz, men li dwe rasinen nan lafwa nan Bondye. Lidè ki gen krentif pou Bondye ap chèche jistis, lanmou, entegrite ak sèvis. Prensip ki esansyèl pou gide yon nasyon sòti nan dezòd pou rive nan estabilite, sòti nan lamizè pou rive nan pwosperite. San yon konpa moral ki sòti nan Bondye, lidèchip vire fasil nan anbisyon egoyis, kòripsyon ak abi pouvwa. Istwa ak Bib la bay anpil egzanp pwisan sou lidèchip ki te santre sou Bondye pou te sove pèp yo. Jozèf nan peyi Lejip. Jozèf te yon nonm ki te gen lafwa nan Bondye. Li onore Bondye menm nan prizon. Lè Farawon mete l kòm chèf, sajès Bondye te ba li a sove pa sèlman Lejip, men tou pwòp pèp li kont grangou. Lidèchip li te transfòme yon kriz ekonomik an pwosperite. Ayiti bezwen lidè tankou Jozèf, vizyonè, disipline, ki gen krentif pou Bondye, pou chanje mank an abondans, ensekirite a sekirite, kòripsyon ak transparans, entegrite. Moyiz ak delivrans pèp Izrayèl la. Moyiz nan laj 80 lane, Bondye te rele l, li te konfwonte Farawon, epi li te menm retire pèp la sòti nan lesklavaj. Misyon li pa t anbisyon pèsonèl, men obeyisans a kòmandman Bondye pou delivre pèp li a. Menm jan Moyiz te delivre pèp Izrayèl la, Ayiti bezwen lidè ki mache ak Bondye pou delivre nasyon an anba esklavaj, kòripsyon, enjistis ak opresyon. Nou pa bezwen lidè ki kwè nan relijyon, men nou bezwen lidè ki kwè nan lafwa vivant nan Bondye, kote l konnen moun ki pi gran an, moun ki lidè a, l pa sèvi tèt li, men l sèvi majorite a. Jezi Kris, modèl lidè yo. Jezi pa t vin sou tè a pou yo sèvi l, kwake l te merite sa, men pou l sèvi moun. Li te fòme yon ekip 12 disip ak fòs diferan pou kontinye misyon lidèchip li te ba yo, ki make ak imilite, konpasyon, sèvis ak sakrifis. Li montre ke vrè grandè ou mezire l nan sèvis ke w bay lòt moun. Moman an rive pou nou gen lidèchip kolektif ki kwè nan Bondye. M pa pale ki kwè nan relijyon. Zansèt nou yo an 1805, moun ki te ekri konstitisyon 20 me 1805 lan, te rekonèt Bondye nan preyanbil la kòm sous fòs yo. Se lafwa yo nan jistis Bondye ki te gide yo pou bay nesans ak premye nasyon nwa ki lib nan mond lan. Yo te konnen endepandans san direksyon Bondye pa t ap dire. Menm jan Jozèf te sove nasyon an, Moyiz te libere pèp li, Jezi te bay lavi l pou lemonn. Epi zansèt nou yo te fè Bondye konfyans pou yo te kreye yon nouvo nasyon. Nou menm kòm pèp ayisyen, nou dwe ankò tounen vin jwenn Bondye. Yon lidèchip kolektif ki rasinen nan Bondye ap leve lidè ki pote jistis, lanmou ak sèvis pou peyi a. Lidè ki merite pou gide pèp ayisyen an nan yon nouvo epòk kote ke tout moun ka viv avèk dinite, avèk onè, kote ke moun ka viv avèk vant yo manje plen, yo ka viv avèk lespri yo ranpli ak konesans, moun ka kreye richès, paske yo gen lidè k renmen yo, ki renmen jistis, ki renmen sèvis. Lè a rive, disip Jezi yo te senp gason ak misyon ekstraòdinè. Chak te reprezante yon kalite lidèchip nou bezwen jodi a. Yo chak te reprezante yon kalite lidèchip nou bezwen jodi a. Te genyen 12 disip. 12 disip sa yo, nou kapab sèvi avèk yo kòm modèl lidèchip pou Ayiti. Lè Bondye te fè m konprann reyalite sa yo, m di fò m pataje l avèk nasyon an. Pandan ke nou pral kreye yon lidèchip kolektif, nou pa ka pran menm moun yo. Nou pa ka gen yon lidèchip ki gen 12 politisyen ladan l. E nou pa bezwen politisyen ankò, se patriyòt nou bezwen. Nou fini avèk bagay politisyen an. Nouvo sistèm nou an pa bezwen politisyen, li bezwen patriyòt. An nou gade Pyè, disip ki te rele Pyè a. Kisa nou te wè nan Pyè nan wòl li nan Bib la? Pyè te gen kouraj ak odas nan kriz. Ki aplikasyon nou kapab fè avèk sa nan fòmasyon lidèchip? Kisa m di w Pyè te gen? Kouraj ak odas nan kriz. Aplikasyon pou Ayiti jodi a, sekirite, jistis ak defann nasyon an. Menm jan w wè Pyè te vle gen kouraj ak odas pou l defann Jezi, nou bezwen gen yon sistèm ki baze sou prensip Pyè a, sekirite, jistis ak defans nasyonal. Jan, Wòl biblik Jan nan Bib la se konpasyon, lanmou ak gerizon. Aplikasyon nan lidèchip pou Ayiti, pou nou fòme yon lidèchip kolektif, sante mantal, rekonsilyasyon ak gerizon kominotè. Nou genyen Jak, pitit Zebede. Wòl biblik li, li te genyen zèl, fòs ak pasyon. Nan aplikasyon pou Ayiti, nou ka sèvi avèk yon moun nan lidèchip kolektif la pou kreye enfrastrikti, enèji ak mobilizasyon nasyonal. Matye, wòl biblik li se te sajès finansye ak transfòmasyon. Nan aplikasyon pou lidèchip peyi nou, n ap bezwen fè refòm ekonomik ak bidjè transparan, non pa pou Pòtoprens, men pou tout nasyon an. Toma, wòl biblik li, panse kritik ak responsabilite. Kijan nou ka aplike sa jodi a? Nou bezwen moun nan lidèchip sa a pou rechèch, kontabilite, ak politik ki baze sou prèv. E m kwè Toma se youn nan faktè ki fè moun yo kreye syans, paske Toma te gen panse kritik ak responsabilite, di, si m pa wè, mwen p ap kwè. Donk nou ka kreye yon sistèm lidèchip kote ke nou gen moun k ap fè rechèch, kontabilite ak politik baze sou prèv. Non pa sou opinyon, pou nou ka pran desizyon enfòme. Nou gen Simon, Zelòt la. Li te yon jis, li te gen jistis ak patriyotis nan Bib la. Enben, kisa nou kapab fè nan aplikasyon pou Ayiti? Defans, jistis ak pwoteksyon souverènte peyi a. Nou gen Andre, wòl biblik li se sèvis ak koneksyon. Se li menm ki t al di mwen wè Mesi a. Kòman nou ka aplike Andre nan lidèchip kolektif nou kounye la? Diplomasi, ak bati alyans lokal e entènasyonal. Philippe, kominikasyon ak kontak. Kominikasyon ak kontak. Se Philippe ki t al di Barthélemy, li jwenn li. Li jwenn Mesi a. Kòman nou ka fè aplikasyon nan lidèchip kolektif m pwopoze pou peyi a? Edikasyon, mobilizasyon dyaspora a ak medya. Batome, Natanayèl, ki wòl biblik li? Verite, entegrite, san twonpri. Nan aplikasyon pou Ayiti, lwa, etik, ak batay kont kòripsyon. Tade, youn nan lòt disip yo, wòl biblik li se ankourajman ak espwa, aplikasyon pou peyi nou, enspirasyon jèn yo e pwomosyon vizyon nasyonal. E dezyèmman, nou gen Jida Iskaryòt, avètisman. Wòl biblik li se senbòl trayizon ak avaris. Nan aplikasyon pou peyi nou, gadyen kont kòripsyon, mezi, kontabilite ak responsabilite. Si, Jezi pa t chwazi 12 moun jis pou chwazi 12 moun. Li fòme yon ekip, yon lidèchip kolektif, epi chak eleman nan lidèchip sa a pote yon kontribisyon ki diferant pou fè ekip la fò pou atenn objektif li, pou atenn limanite. Modèl sa a montre okenn lidè pou kont li pa ka delivre Ayiti. Yon lidèchip kolektif 12 patriyòt ak konpetans divès nan ekonomi, edikasyon, jistis, sante, diplomasi, lafwa ak sekirite ka balanse feblès yo, pataje chay la epi reflete plan Bondye pou lidèchip. Etap 2, Kreye yon vizyon nasyonal 50 ane pou sistèm alontèm nan. Yon nasyon san vizyon ap peri. Ayiti dwe adopte yon plan 50 ane pou gide kwasans li atravè jenerasyon yo. Vizyon sa a dwe gen ladan l refòm edikasyon ki bay chak timoun kapasite pou yo reyisi. Nan refòm edikasyon sa a, nou pwopoze pou l fèt an kreyòl. Edikasyon dwe fèt an kreyòl e nou dwe entegre nan edikasyon an rechèch syantifik pou nou devlope medikaman pou maladi, pou nou kreye zam, pou nou kreye machin, pou nou dekouvri richès nou yo e eksplwate yo. Nan vizyon sa a, nou mande pou devlopman ekonomik ki baze sou agrikilti, komès ak antreprenarya, touris. Fò l gen ladan l teknoloji ak inovasyon pou konekte Ayiti ak mond lan. Fòk li gen ladan l diplomasi ki retabli respè ak patenarya ak lòt nasyon yo. Mwen deja prepare yon vizyon 50 lane pou lavni Ayiti. M ap soumèt li bay lidèchip kolektif la pou evalyasyon, amelyorasyon ak adaptasyon pou l vin vizyon nasyon an, pa sèlman pa m. Twazyèm etap, ekri yon nouvo konstitisyon. Vye sistèm nan pa ka siviv ak menm vye lwa yo. Ayiti bezwen yon nouvo konstitisyon, yon dokiman ki rasanble lespri konstitisyon 20 me 1805 lan, men adapte l ak reyalite jodi a. Konstitisyon sa a dwe gen ladan l pwoteje souverènte Ayiti kont manipilasyon etranje, adrese kòripsyon ak vyolans gang yo dirèkteman, mete ladan l pwogrè mondyal nan teknoloji ak gouvènans, garanti jistis, diyite ak egalite pou tout sitwayen. Mwen deja prepare yon bouyon konstitisyon. M deja prepare yon bouyon konstitisyon ki enspire pa konstitisyon 1805 la. M ap prezante l bay lidèchip kolektif la pou revizyon. Lè sa fin amelyore, n ap prezante l bay pèp la pou refleksyon ak diskisyon nasyonal. Konstitisyon final la ap ratifye pa referandòm pou l genyen otorite legal ak lejitimite moral pou nou entegre li nan nouvo sistèm pa nou an. Paske nan yon nouvo sistèm, ou pa non sèlman gen vizyon an, men fòk gen yon kad legal ak moral pou enplemante vizyon ke w genyen an. Ou p ap janm kapab gen yon chanjman, yon vizyon pou chanje peyi sa nan 50 lane avèk vye konstitisyon pèpè ke yo pote ba nou yo. Konstitisyon ki la se pou sèvi moun ki te kreye sistèm nan, e pa pou sèvi pèp ayisyen an. Nou bezwen al nan konstitisyon endepandans nou, 20 me 1805, pou nou rekonstwi, pou nou refè li a lide sa n ap fè jodi a, pou l kapab reflete reyalite nou yo. Se sa fè m kreye yon bouyon konstitisyon. Etap 4, Mete lòd epi tranzite nan gouvènans. Pandan tranzisyon an, lidèchip kolektif la ap kolabore ak 5 lidè rejyonal yo ki sòti nan plan a kout tèm lan pou kenbe lapè ak estabilite. Ansanm, y ap ekri atik tranzisyon pou gide pwosesis la. 2. Prepare eleksyon lib ak jis anba nouvo konstitisyon sa a. Bay pouvwa otorite eli yo pou dirije ak transparans. Lanse vizyon 50 ane a kòm plan wout nasyonal pou transfòmasyon. Etap sa a asire nouvo sistèm nan pa rete sèlman sou papye, men vin reyalite pandan ke n ap kreye estrikti solid k ap dire pou nasyon an. An konklizyon, pèp ayisyen, sistèm aktyèl la te bati pou oprese, pa pou leve pèp la. Men, menm jan ak zansèt nou yo, nan 1804, ki te defye enposib la, epi kreye premye repiblik nwa, nou menm tou, nou ka leve ankò. A kout tèm, dezobeyisans sivil ak òganizasyon rejyonal kapab mete presyon sou sistèm pouri a pou retire tèt li la. Alontèm, lidèchip kolektif, yon vizyon 50 lanne ak yon nouvo konstitisyon ka bay nesans ak yon Ayiti kote jistis, opòtinite ak dinite se reyalite, se pa rèv. Sa a, se moman nou. Chwa a klè. Swa nou rete prizyonye yon sistèm kraze pouri, swa nou kreye yon nouvo sistèm pa pèp la ak pou pèp la. Lemonn te deja gade Ayiti kòm yon sous enspirasyon, yon sous kreyasyon, yon sous inovasyon, yon sous pou libète pou tout moun, yon sous pou egalite rasyal absoli pou tout nasyon, yon sous solidarite imèn pou nou pataje fado youn lòt e aksepte diferans ke nou genyen pou nou kreye yon kò pou nou itil youn lòt pou nasyon an. Pèp ayisyen, lè a rive pou nou fè l ankò. Men se sèlman si nou ini. Se sèlman si nou aji ak kouraj. Epi kwè nan Bondye ki te libere nou an 1804. M p ap pale w de relijyon. Li konstitisyon 1805 la, w ap wè si zansèt nou yo pa t kwè nan sa. Li kapab retabli nou jodi a ankò. Kounye a se moman nou. Ann leve ansanm, bati ansanm, epi kite pou pitit nou yo yon Ayiti ki merite rèv yo. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan maryaj ak fanmi, counseling, konseye sante mantal ki gen lisans nan Florid, yon doktè nan konsèy ak maryaj pou fanmi, jan m eksplike w, yon pastè, Pastè Love Kingdom, ak otè plis pase 30 liv. Mwen se fondatè Love Counseling Center, Love Kingdom Church ak France Lamour Ministry, mwen la pou m ekipe moun, fanmi, ak nasyon, relasyon pou yo pwospere atravè lafwa, konsèy, ak lidèchip kolektif e vizyonè. Se te yon plèzi pou n te prezante dokiman sa a ou menm sou kòman nou ka kreye yon nouvo sistèm pou nou bay pèp la opsyon ant rete nan vye sistèm nan e chwazi sistèm Doktè Lamour prepare pou nasyon an. Si w adopte sa m prepare a, li p ap pou mwen ankò, l ap pou nasyon an. Ke Bondye beni Ayiti. Nou p ap ret atè, n ap leve, paske potansyèl grandè li nan nou, e lè a rive pou l reveye. A la pwochèn.